Salut tout le monde, non pa m se Tracy, nou konnen m deja. Donk, pwen k ap domine aktyalite an nan moman an, li pa lòt ke nèg k ap depanse pou fanm. Donk, mwen vle fè yon pwen sou sa. But, li pi bon lè w gon fi w alèz avè l. Donk, ou gon fi ki konprann pòch ou. Yon fi k ap pran w nan bon e move tan. Li pi bon konsa. Yon egzanp, yon fi w renmen, ou chwazi pou fè fi an plezi. Ou mennen fi a nan makèt. Ok? But ou pa konn kisa moun nan pral chwazi. Sa kè w anba moun do w, w ap rele tout sen. Sen Ti Jowèl, Sen Toto, poukisa? Pou moun nan pa chwazi yon bagay ki vo twòp kòb. Men lè w gen fanm pa w lan, ou alèz avè l, ou di cheri ou konn sa k pase, m just gen 1000 goud sèlman. Try pou pran yon bagay ki vo 170 dola, kite 30 dola mwen m pran yon fritay pita. But nou toujou gen tandans a rann fi plezi. Pandansetan nou menm nou pa jwenn plezi ladan l. Ok? Tankou m ap ba w yon egzanp trè klè, yon nèg k ap mennen yon fanm al manje pizza. Nan pita li menm, li grangou l pran yon pen a manba. Ok? L ap mennen fanm nan al manje babekyou. Nan pita l ap bay tout mann dan di. Poukisa? Paske l grangou. Non sa pa bon. Nèg la prete pou fanm, epi moun li prete a l ap ba l dan di. Hein sa kisa w ye wa konnen poukisa petèt fanm. Pandansetan fanm sa pa menm ba w ti minimòm respè. Tant wap depanse pou li se kòmsi se kòmsi son dwa pou depanse pou li. Nou pa adopte fanm ok nou renmen w fanm se tou nòmal pou n fè l plezi pou n ba l kado men nou pa papa yo. Donk medam si n fache rive sou mwen. Paske tou m toujou di lè 2 moun renmen fi a ka bay tou nèg la ka bay paske ensi de swit fò nou pou n pataje avèk lòt. Mesye sispann fè fanm plezi. Fè Pran yon fanm k ap aksepte w jan w ye a, pa paske sa w ap ba li non, men pou jan w ye a, ok, paske pou tèt ou menm, ou deja vo lò ak dyaman, pa kite se sa w pral bay la pou fanm nan pral ba w enpòtans, ok, l ap fin boure li twalèt li, l kite w.